Madame, Monsieur, bonjour. Bienvenue à la rubrique Le Point de Radio et Télé Métropole. Merci de l'intérêt. Bon début de semaine à chacun de vous. Avec nous ce matin, d'abord c'est un confrère de micro, directeur général, disons PDG de Radio Sans Fin. Une alerte est virale sur les réseaux sociaux. Elle porte donc la signature de Yvener Joseph. Pa chèche Gran Ravin sèlman, gen patwon medya ki gen gwoup gang pa yo nan peyi a. Laprès an Ayiti se dezyèm pi gwo kò mafya k ap opere nan peyi a. Yvener, bonjour. Bonjour Wendel, bonjour tout oditè, telespektatè Radio Télévision Métropole. Nou toujou pran plezi isit la. E dayè, nou toujou ouvri espas pou mwen, m pwofite mikwo a pou m ekskize m tou dènyè fwa ke m pa t vini. E se pa t fòt mwen. M te gen yon pwoblèm o nivo kalandriye, yon konfizyon. Donk m pa t vini e m te pran angajman pou sa pa janm rive ankò, pou m respekte de moun ki bay valè a travay ke w ap fè nan sosyete. Mèsi ankò a Métropole. Maten an nou pral pale de lèt lan, e nou pral pale tou petèt nan dezyèm pati an de Salcon, e paske m kwè ke Salcon li vin fè pati entegrant de fonksyonman w, de vi w, tout sa. E se ta difisil pou pase nan yon espas tankou Le Point pou pa pale de li. Ou t ap fè m gwo repwòch aprè. Men Yvener, m gen bagay mwen li nan lèt ou a. Se pa paske m konsène ou pa, m konsène antanke manm de la presse, men li ban m chè de poul. Mwen fremi, mwen menm choke. O pwen ou, maten m fè yon plezantri avèk kolaboratè m Luckner, m di l ke gen patwon medya ki gen gwoup gang pa yo nan peyi an, epi m di, waw, te m gade pou m wè, ou konn wè de moun biza, de tèt moun biza k ap vin la, m ap chèche konnen, m ap poze tèt mwen kesyon. E dotan ke ou pa site, e m pa pral mande w pou fè l non plis, e m pa kwè w t ap fè l non plis. Men di ke se dezyèm pi gwo kò mafya k ap opere nan peyi an, èske w pa frape twò fò? Okontrè, met filtè. Sa vle di ou te ka di plis? Wi, gen yon mo ki alamòd nan peyi a, san filtè. Donk, nan tèks la, met filtè, paske ou oblije ap fè jimnastik pou konnen ki patwon medya. Donk, se yon filtè m mete. M pa frape fò ditou. Dans la mesure où, sa m di a, m pa premye moun ki di l nan sosyete a. Yo di l deja. E patwon medya sa yo ap opere san yo pa enkyete yo nan sosyete a. E sosyete a konnen yo. Otomatikman m lage pòs lan sou Facebook. Moun yo reyaji. Yo ap site de non. Gen moun ki voye monte, men gen moun ki byen tonbe tou. Oke? Donk, jodi a, patwon medya pa patwon medya ou te konnen lontan an. Se yon lòt reyalite li ye. Pi fò moun ki, paske lontan, lè w di yon patwon medya, se yon moun petèt ki te jounalis pandan yon sèten tan, vin fè radyo pa l. Se te yon moun ki renmen metye a, li kwè se yon bagay nòb, li antre ladan l, oubyen yon moun ki te nan mizik. Men jodi a, se plis politisyen ki fè radyo ak televizyon. Donk moun sa yo, yo pa gen menm objektif, yo pa gen objektif pou yo fòme, pou yo edike, pou yo transfòme. Men sa pa vle di ke yo oblije mafyozo, mafyozi pou sa. Enben, lefèt ke moun ki antre nan bagay la pa gen okenn enterè pou devlopman sektè a, li gen yon bagay byen espesifik ki fè l antre. Donk li tou antre a sa li ye ladan. Li tou antre a sa li ye ladan. Donk se kòmsi. Mande, kounye a, gade pou wè, si w pran, paske peyi a pa sèlman Pòtoprens ki gen anviwon 200 konbyen radyo k ap fonksyone ladan l, sa ki legal e sa ki legal. Pa yo sèlman non, pou wè. Peyi a se 10 depatman l genyen. Gade les stations de radio de province pou n wè. Kiyès ki mèt yo? Se senatè, se depite, se òm politik. Men poukisa w tande nan tout gang yo, swa gon depite, gon senatè k ap alimante yo? Poukisa? Alò, ou panse ke se Pòtoprens sèlman gang yo chita? Non, yo enpe patou atravè peyi a. Donk, epi isit, la nan Pòtoprens. Mwen p ap ba w manti, lè w di l konsa, bon m di w m kòmanse poze kesyon sou tèt pa mwen. W ap gade bò kote, li bon tou pou n poze kesyon pou n di, waw, èske m nan mafya? Èske isit la pa gen yon direktè mafya? Wi. Èske kote m nan, èske m pa yon direktè mafya? Li enpòtan pou n poze kesyon sa. Poukisa? Paske, kouman w fè anndan sosyete a, tout lajan sa yo ap pèdi, tout kòb sa yo ap pèdi, epi ou pa santi laprès la enplike pou l korije l. Wi, men avan, paske mwen di sa, ou di ke BRH, DGI gen kesyon pou yo ta poze tèt yo. Men avan sa, pou edifikasyon piblik lan, li t ap bon tou si nou retounen sou gang. Men wi, gang, lè m di Sa gang nan pou ou? Gang nan gen de bagay ladan l. Gang nan genyen yon près ki òganize pou pa gen kenn devlopman sektè a. Pou sektè a toujou vann peyi a de pwogram san valè, de pwogram ki p ap mennen n okenn kote dayè. Yo pa fè fòmasyon moun yo, yo pa edike moun yo nan anyen. Yo jis pran sa ki nan reyalite a, brase l chak jou, epi fè kòb avèk li. Donk, yo òganize yo an gang pou kèlkanswa medya nouvo k vini, pou l pa kab mache. Sa se yon pati nan gang. Mentnan, lè yo wè malgre tou, piske rezo sosyo yo bay posiblite pou anpil jèn pèse nan afè medya, donk kounye a, yo asosye yo avèk de gang nan enfòmatik. Sa vle di k ap mete bagay sou moun, k ap di bagay sou moun, y ap peye yo. E se menm moun ki nan sektè medya, pa kote m ye mwen menm avè w la wi. Yo ba yo lajan pou y ap di de bagay ki pa sa sou moun, ap met fo imaj, ap met fo atik. Sa se yon lòt aspè nan gang nan. Mentnan lè yo wè malgre tou moun ensiste, moun rete, ni nan domèn radyo, ni televizyon, yo rete sou rezo sosyo y ap boule kanmenm, kounye a y ale dirèkteman jwenn gang yo. Y al Gran Ravin, y al Site Solèy, y al Lasalin, y al dirèkteman. E gen de patwon medya ki peye de prezans yo menm. Nan Gran Ravin? Wi, ki peye de prezans yo. Nèg Gran Ravin yo gen dwa pa vle di nou sa. Men gen direktè medya ki peye de prezans yo. Al fè kisa? Ki ale menm. Al fè kisa? Al di kisa? Al dèyè entèvyou oubyen ale dèyè kèk enfòmasyon? Pou yo kenbe sa yo enstore nan peyi a kòm medya. Sa yo vle k rete kòm medya. Y al kenbe l, epi answit, al pale ak gang yo pou al fè presyon sou moun pi wo nivo nan Leta a pou di yo yo gen kontwòl, yo ka bese bagay pou yo, yo ka frèt bagay pou yo. Gen moun ki fè l. E se pa voye monte w ap fè, Himner? E nan peyi a m ye. Donk, ou se jounalis, gen anpil moun ki ka pale ansanm avèk ou, ou konnen m pa janm nan voye monte mwen menm. E m pran responsablite tout sa m ap di. Ok. Ok? M pa nan voye monte. Ok. Mentnan la ou defini gang nan pou mwen, jan li ye. Gen 3 nivo nan gang nan ke yo fè. Ou defini tou lè 3 la deja? Wi, mwen di, yo òganize yo pou o nivo piblisite, pou se yo menm apre yo se yo, pou okenn lòt ti medya. Poukisa de radyo, si w pèmèt mwen fè sa, si w pèmèt mwen fè sa, m pa konn bidjè Metropole, ok, m pa konn bidjè Metropole, men m sipoze lè m antre isit la, e m ap gade liy yo, m ap swiv yo, ann gade bidjè Metropole, bidjè Kiskeya, bidjè Venel Remarel ki gen yon radyo kote y ap trebiche avèk li a. Poukisa l pa ka mache? Ou panse se konteni k pa gen? Poukisa Yves Marie Chanel Godson Pierre fè de radyo bay altènatif k ap pale, k ap edike moun yo, fè edikasyon sou plan tè, fè edikasyon ba, poukisa se yo k pa ka mache a? Poukisa se yo k pa gen piblisite a? Poukisa w pa poze tèt ou kesyon sa yo? Donk, gon sektè nan près la ki òganize mafya sa a pou yo pa jwenn konteni sa a. Men èske w pa krenn tou, Yvener, ke sa w ap di jodi a se yon ekspresyon de yon fristrasyon antanke. Men se yon dwa moun gen pou fristre lè yon bagay fè w mal. Antanke PDG de yon nouvèl estrikti medyatik. Enben jisteman, okontrè li bon menm. Okontrè li bon menm pou fristre, lè gen de bagay ki fè w mal, ou di yo. Poukisa ou pa di yo? Non men gen de medya tou n ap obsève ki pa gen lontan sou le mache men ki finalman rive enpoze yo. Wi, paske yo antre nan mafya a. Al gade pou wè anbranchman pou wè si l pa konekte a mafya a kèlkepa. Ou gade pou wè, m ba w piblisite a. Ok? Dezyèm bagay m ba ou, yo òganize yo sou rezo sosyo yo. Pou yo peye moun. Men se pa gen de atik k ap soti la a, se pa de atik ki soti konsa konsa non. Se de moun yo peye menm wi, ki chita kèlkepa k ap fè l wi. Pou detwi moun sou rezo sosyo yo, e se menm patwon medya sa yo ki peye fè l. Pou detwi moun sou rezo sosyo yo, epi pou yo di gouvènman, m ap travay pou ou. Y ap pran kòb tout kote. Gouvènman ap peye yo tou pou yo alimante l. Se dezyèm pati nan gang nan. Twazyèm pati a, m di w y al dirèkteman. Wi, men se pa dan le sans ke yon gang ki ap opere pou fè kidnaping, pou tiye moun, bagay sa yo. Non, men Se pa de sa, se pa de cela qu'il s'agit. Bon, mwen m pa konn si gen direktè medya ki nan kidnaping, m pa ka di sa. Men sof ke m konnen gon sètèn asosyasyon ki egziste ant sèten direktè medya nan kapital la e nan sètèn vil de pwovens pou kapab kenbe près la nan eta li ye a. On près ki pa on près altènativ, ki p ap jere anyen ke le quotidien de zen pou yo fè lajan, pandan ke peyi a bezwen de bòn refleksyon, li bezwen yon près k ap edike moun yo, transfòme moun yo pou n ka soti kote n ye a. Paske yo jete Jean Bertrand Aristide chèf. Ou te okouran, ou la. Jean Bertrand Aristide, yo jete Jean Bertrand Aristide pou pi piti ke sa k ap pase la yo, chèf. Yo jete prèske tout prezidan yo pou pi piti. Resamman, Michel Martelly la, yo jete l nan ti rès manda yo te bezwen yo, yo gentan jete l. Men kòman se fètil yo pa jete prezidan pou Petro Caribe? Kòman se fètil yo pa jete prezidan pou CIRH? Gon pwoblèm kèlke pa. Donk sa vle di gon asosyasyon ki fèt ant patwon medya yo e yon seri de sektè nan peyi a pou kenbe n kote n ye a. Donk mwen menm, m pran responsablite m, mwen di l piske m ap viv li. M gon tan deksperyans nan medya e answit mwen kounye a vin nan kè bagay la, m ap rann mwen kont de sa l ye. Paske mwen, yon moun pa kab rele m, depi lè m fèk ap egzèse metye sa a jiska jodi a, m pa janm jwenn yon chèf rele m pou di m konsa, fè tèl jounalis pa pale. Yo pa janm di m sa. Nèg la di, monchè Yvner, ou te ka aleje m sèlman, men li pa kab di m pa fè sa. Non, men ou panse ke se yon pratik ki etann li sou tout medya? Paske la, mwen menm, m gen yon responsablite nan Metropole. M pa konn tande chèf oubyen kikonk di m, rele m di m, pa kite Luckner pale, pa kite Georges Alain pale, oubyen retire. Èske w nan pwoblèm? Èske w gen pwoblèm avè m paske m te ekri tèks sa? Si w te gen pwoblèm avè m, ou t ap envite m. Men gen lòt ki p ap envite m, poukisa? Paske yo santi yo konsène. Donk èske se pa m pa deranje? Tout moun konn tout moun konn tout bagay isit. Tout moun konn tout bagay isit. Sof ke yo bezwen se mwen menm ki vin di tèl moun. M jis gade m pa di tèl moun pou kounye a. Non men lè w fin ekri yon tèks konsa pa rapò a jan peyi an ye, ou pa gen dè enkyetid, Yvner? Non. Pa okenn enkyetid non, paske m konnen inegzorableman gen yon sèl fen pou moun ki onèt, entèg nan peyi a. Se sakrifis ou fè wi. Lefètke w chwazi pa sou koup regle pèsonn kòm jounalis, ou fè yon grenn chwa. Ou fè yon chwa pou nenpòt ki lè, yo jwenn ou nan lari. Yon chwa li ye. E sa sèlman w ka fè, paske èske w kab rete de vivan w, w ap gade yon peyi ap fini devan w, pa gen okenn bagay k ap mache nan peyi a, pa gen biznis, menm nèg ki gen biznis jodi a la, l ap plenyen wi. Se konpresyon l ap fè, epi gen yon sektè k ap wololoy. Tout nèg ap fè konstriksyon, tout nèg ap fè X, mwen m pa gen pwoblèm, m pa ka egri de yon nèg k ap fè konstriksyon, yon nèg ki gen mwayen nan men l. Men sof ke m di kèt gon pwoblèm. Jan m ap mande yon minis kote l jwenn kòb li fèk antre pou l ap fè gwo kay sa, fò m mande l pou jounalis tou. Si m ap mande pou minis, gen 5 minis m tande ki pa anfòm avèk le fisc nan nouvo gouvènman yo swadizan yo di yo pral mete la, si m ap mande sa kòm jounalis, fò mwen menm pou m al gade èske m te fè deklarasyon definitiv denpo m pou ane sa a. Pou m al gade l. Men si m pa genyen l, epi m ap mande l, m pa ka donneur de leçon, epi mwen menm m pa anfòm. Lè w ap pale de jounalis, e genyen yon diferans, kòm, ok, se vre ke gen de patwon de medya ki jounalis tou an menm tan, men yon patwon de medya e yon jounalis se diferan. Pa egzanp, ou ka kesyone, si w tande ke m gon palè m ap konstwi kèlke pa la, ou ka poze tèt ou kesyon sou li, sou kote m jwenn kòb la, men yon patwon, ou pa ka poze l menm kesyon paske. Poukisa m pa ka poze kesyon? Non, paske li menm li, il est avant tout patron e si l gen anpil piblisite. Non, ou menm avè m konn mache piblisite a, yo menm ankò tou ap di sa, mache a twò piti. Mache a pa gen anyen ladan l, se yon mache moun k ap bay piblisite a, e pa nan biznis l ap fè ann Ayiti. Kote l jwenn kòb pou l ap fè piblisite a? Pi fò kòb nèg yo ap fè nan Leta wi chèf. Nèg wè k pi kritik anvè Jovenel jodi a, yo fè plis kòb a Jovenel wi nan afè bagay karavàn li an wi. Tout medya touche sof moun k ap travay nan karavàn nan. Èske w konn sa tou? Non, sa m konnen, m konnen. A wè, moun nan karavàn yo pa touche. Y ap plenyen, men medya yo touche. E pa vre non, m ap poze w kesyon, m ap di w sa m konnen. M konnen pa egzanp yo dwe Metropole yon pakèt kòb, Metropole pa janm touche. A bon, ou pa konn sa, bon. Richard, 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 e li k ap pase mizè. E pa li sèlman, gen lòt medya tou ki pa touche. Non, gen moun ki gen kòb nan men yo. Donk ou panse gon de pwa, de pwa e de mezi nan. Se evidan, se evidan, chèf. Se evidan. Mwen m pa gen pwoblèm a moun fè lajan. Mwen m repete sa la sou Metropole. Wè mwen m pa gen pwoblèm a moun fè lajan. Men jan y ap mande pou minis, direktè jeneral fè lajan dan de trè bòn kondisyon an, mwen bezwen jounalis yo, patwon medya yo fè lajan dan de trè bòn kondisyon tou. Epi a se moman la nou anfòm. Alò mentnan di m sa w rele bòn kondisyon. Si se espas ke m ap vann pou m fè piblisite, pa egzanp, m gen dwa deside m di ke pou Jacmel Inter, ki se pwopriyete m, radyo e tele, m di ke ok, chak fwa m pase l pou ou, sa ap koute w tan. Ou deside ban m tan an. Donk se ke li nòmal. Paske pa bliye ke radyo a, oubyen televizyon, oubyen près ekrit la, li pa fèt san ideyoloji. Ok? Genyen yon ideyoloji ki travèse chak medya. Se sa k vin defini liy editoryal li. Sa vle di ki fè ke ou ka di Metropole se nan tèl liy editoryal li ye. RSF nan tèl liy editoryal, Karayib nan tèl liy editoryal, Scoop, etsetera, Kiskeya. Se sa k fè w defini, paske gon yon fon ideyolojik nan medya yo. Ok. Donk fon ideyolojik sa a, kòm li defini liy editoryal la, emisyon k ap fèt yo, priz de pozisyon k ap pran nan radyo a, nan medya a, ou pral jwenn li nan aksyon ke l ap poze. Ann konprann byen ke ou di ke w ap konbat koripsyon nan Leta a. Radyo pa w la, ou pa vle Radyo Metropole, Tele Metropole pa vle koripsyon nan Leta a. Epi kounye a ou konnen byen pwogram nan, men sa l ye, 1, 2, 3, 4. Se yon kout sentiwon li ye, se pran bagay la, fè l vin tounen menm kote a. Epi kounye a ou menm ou pran piblisite sa, li pa nòmal. Non sèlman ou pran piblisite a, ou chaje 3 fwa plis. Poukisa ANMH, asosyasyon patwon medya yo pa chita, yo defini kota spot yo? Poukisa yo pa chita fè sa? Yo di. Paske se pa nan objektif yo. Li p ap janm nan objektif yo. Li pa t nan objektif au moment de la création de l'ANMH. Non, men yon asosyasyon se yon bagay solidè. Ah ben oui, yo solidè antre yo pou d'autres causes, men pa pou sa. Li pa solidè. Piske nou chita, nou defini, nou di, pri pa spot, mwen menm lè m te fèk antre nan medya, m konnen konbyen spot te konn ye. Men jodi a, tout moun met pri yo vle. Donk, sou baz la, nèg la fè dezòd li vle. Non, men si mache a liberal, se menm jan avèk si. Non, nou antann nou deja, nou se yon asosyasyon. Sa vle di gen yon ansanm radyo ak televizyon ki nan asosyasyon an. Mentnan, èske ou dakò gen zanmi w k ap mande charite? Èske ou santi w alèz pou zanmi w ap mande lacharite, sa pa deranje w? Poukisa ou pa chita? Ou janm wè yo chita yo sou asiz pou fè sa, pou wè kijan tèl radyo ki nan ANMH, tèl radyo ki nan bagay, kijan l fonksyone? Paske mache piblisitè a piti. Tout moun se sou piblisite yo ye. Wi, men non, yo pa travay de sa. Non, men èske tout moun tou ki ouvri radyo, yo ouvri radyo rienk pou mache piblisitè? Gen de radyo ki gen yon finalite purman politisyèn, si w vle. Men se sa m t ap di w. Bon, e sa ou pran lòt aspè nan gang nan, m ap ba w gang nèg ki al fè afè yo pou yo. Non, la, non, la m ap pale w de radyo ki avan tou komèsyal, ki gen yon finalite komèsyal. Pou sa, m konnen ke se vann y ap vann lè, se vann y ap vann espas pou fè kòb. E se de radyo toutotan ke mache an bon, mache an. Bon, ki mache tou? Non, mache sa, mache kote nou ye an. Èske ou panse mache sa ka jenere sa yo konstate nan bank yo? Chèf, se pa voye monte yo ye, se de konsta. Gen de nèg isi ki fè lajan yo, paske premyèman yo panse pa gen moun k ap gade, men Bank Mondyal ap travay sou dosye sa yo pou yo konnen kote lajan yo sòti. A pa jwèt bagay la ye non. Wap pale de lajan medya yo genyen? Wi, se de jwèt, paske pou yo konnen sa li ye. Paske tout biznisman ap rele anmwe pa gen biznis, pa gen afè. Ok? Yo gade ki kantite piblisite k ap woule sou ti espas la. Men gon kantite lajan yon seri de nèg gen, y ap kesyone yo. Se pa sèl nan kapital la non. Gen nan nò wi, gen de nèg ki gen radyo nan nò. Radyo a yon fasad li ye, chèf. Donk a se moman la, nou menm nou chita, nou pa fè anyen sou sa, nou rete kòm jounalis, n ap gen, paske jounalis la ba w relasyon, epi nou fini nou pa pale de bagay yo. Non, fò nou fè otokritik sektè pa nou an, pou nou ka korije lòt sektè yo, paske nou pa ka bay leson pandan nan mitan nou, gon bann vagabondaj k ap fèt. Si DGI ak BRH te gen moun serye ki t ap dirije yo, nou t ap konnen kot lajan Leta ap pase. Nou t ap wè kantite lajan laprès pou kont li jwenn nan trezò piblik lan sou pretèks piblisite ak pwomosyon fo pwojè, fo aktivite Leta. Nèg laprès k ap pran pòz ap chèche kòb Petwokaribe yo, e si vòlè Petwokaribe yo deside pale? Èske m dwe konprann la ou dirèkteman denonse de medya ki pran anpil woulib sou Petwokaribe tou? Ò, gen anpil moun k ap pran pòz renmen Petwokaribe, k ap pale de li la. Monchè, si y ap fè yon bon ankèt vrèman, y al gade nan DGI kantite kontra ki pase nan kad pwojè sa yo di ki pa egzekite yo, y ap wè pou pwomosyon kantite lajan yo bay yon seri de medya. Sa w rele pwojè? Pwojè demisyon? Pa egzanp, non, pwojè pou yo fè stad, pa egzanp. Pwojè pou fè pwomosyon. Radyo k ap fè stad lan oubyen? Non, pwomosyon pou pwojè ki t ap egzekite nan kòb Petwokaribe, pa egzanp. Nou di pwojè yo pa fèt, nou di stad pa fèt, yo di yon seri de bagay pa fèt. Mentnan, gen medya, yo peye kòb pou fè pwomosyon pou di, paske lè Lamothe te premye minis, ou pa t wè te gen anpil bagay k ap pase nan medya? Anpil bagay ap pase nan medya. Mentnan, si medya te ap jwe wòl li, avangadis sa li pran pòz ap jwe nan politik la, nou t ap gentan konnen pwojè yo pa fèt. Èske w wè? Men kòm. Gen moun ki ka di w tou, Yvener, ke ok, ou di m konsa, men tèl sa k pral fèt, ban nou 3 espas pou fè anons lan, pou m fè li. Men se pou te di ke, non, non, vwala, mentnan se aprè. Se a posteriori, non, si l pa fèt, mentnan, m te ka gen kòm devwa al mennen yon ti ankèt epi denonse. Men ou menm tou, si w onèt tou, lajan nèg la te nan men w, ou pa pral fè ankèt sa. Èske w wè? Petèt san w pa rann ou kont, ou konplis de vòl nèg la. Men, sa se youn. Men, chèf, lè m di w DGI BRH, poukisa? Paske DGI, li la, se li jandam fiskal peyi a. Donk, sa vle di ke fò n al gade pou n wè. Paske pou w fè yon kontra ak Leta, depi w fè yon kontra ak Leta, fò w gen yon akont de 2 pousan ou retire nan kontra pou w bay Leta. Èske yo fè l? Non, men kounye a yo preleve l dirèkteman. Non, se pa tout enstitisyon ki fè l. Mwen menm. Ah, pi fò sa m konnen fè l. Enben wi. Donk, mwen menm, mwen di si DGI ap gade, n ap wè kòb peyi a. Mwen gen de biwo Leta ke m konnen ki ban m yon kontra pou Radyo Jakmèl Entè, sou chèk la, yo tou preleve, yo tou retire l. ONA. ONA fè l konsa. ONA. Men gon pakèt lòt ki pa fè l. Mwen m pa fè piblisite pou ONA, men mwen gen kontra avèk ONA. 2 pousan tou retire. Menm a prive, ou fèt pou fè l. Menm lè w ap fè l ak prive, chèf. Ou fèt pou retire pati Leta nan kontra a e pou al depoze l nan DGI. Sa se yon premye bagay yo mande, paske chak, se sou taks TCA sa a Leta fonksyone. Si w pa retire l, ou jwenn yon antant a prive w fè l, nou toulède vòlè Leta. Yo, yon pakèt pa fè l. Men anplis de sa, moun k ap travay avè w yo, chèf, mwen m pa bezwen konnen isit la, bon, natirèlman nou trè ouvè piske nou ban m pale. Mentnan, patwon an fèt pou konn si anplwaye yo fè deklarasyon definitiv denpo yo. Paske mwen menm, lè yon minis, yon senatè, yon direktè jeneral vin devan w pou w ap poze l kesyon paske l pa t peye DGI, epi lakay ou pa gen sètifika a, deklarasyon definitiv denpo, li bay pwoblèm. Li bay pwoblèm. Fò nou antann nou anndan sosyete a, bagay yo ap fèt. Aprè lèt la, aprè w fin fè lèt lan, konbyen direktè de medya ki rele w? Pèsonn. Yo pale antre yo, petèt y ap konkokte kisa, ki repons pou yo bay, men. Konbyen jounalis ki rele w? On pakèt. On pakèt, on pakèt rele m. Men sa ki pi di nan tèks la, se fanmi an ki, konprann, on ti jan pè. Donk sa vle di gen yon bagay vre. Paske nan nenpòt ki peyi, m fè sa, premye bagay Leta ap fè se ankyete. Men fanmi an pa t ap enkyete l, paske yo wè se sa laprès la pou l fè. Laprès se denonse yon sitiyasyon ki pa bon, nan pèspektiv pou l korije. Men ann Ayiti, lè w denonse l, moun lakay ou e pè l pè. Paske l konnen gen moun ki ekri m, yo di pran anpil prekosyon, ou konnen gen X, gen Z. Ki prekosyon ou ka pran ann Ayiti? Okenn. Pa gen okenn prekosyon moun ka pran. Depi yo bezwen, y ap jwenn ou. Ah, depi yon nèg la vle, l ap fè nenpòt sa l vle. Donk, sela vle di ke yon moun. E l p ap gen okenn sanksyon. Donk, a se moman la, kounye a, èske sosyete a ap reziye l jis pou lè pa l la rive? Sa vle di chak moun ap tann lè pa yo a rive oubyen nou di ann tou stope l? Mwen, m pran responsablite pa m kòm sitwayen. Mwen di m pa bezwen tann yo rive sou mwen. Ban m tou eseye stope l. Kounye a, si m jwenn moun ede m stope l, oke. Men si ou menm ou lakay ou chita w ap gade Tele Metropole la oubyen w ap tande Radio Metropole, ou di w ap tann lè pa w la rive, lè yo vòlè yon kòb nan men w labank, lè w ap pase Matisan w mouri, lè yo kidnape yon moun, se sa w ap tann. Bon, sa e ou menm. Men mwen, m pa deside tann. Alò, gen moun ki kapab poze tèt yo kesyon, Yvener, poukisa se aspè sa a ke w privilejye jodi a? Èske se paske ou gen de bagay ke w viv dirèkteman oubyen ki konsène w ki fè w reyaji konsa, alò ke gen bokou pli, gen dotre pwoblèm osi preokipan ke kesyon lajan an, ki pa toujou denonse. Pa egzanp, jodi a, gen moun ki di sa k ap fèt nan medya yo, pa gen anyen pou l wè avèk medya a pwòpreman pale. Anpil medya pa fòme moun ankò, yo pa enfòme veritableman, moun di sa yo vle, yo fè kòmantè yo vle, yo detwi moun jan yo vle, yo vin trivyal tou. Yo vin trivyal tou, pa etone ke jodi a ou ka rete nan salon lakay ou epi gon moun k ap pale nan radyo, si pitit ou te la, ou oblije kouri al fèmen l, paske certaines gens se donnent tellement de liberté nan entèvansyon yo ke yo panse ke gen de bagay ki ta sipoze korije. Gen moun ki panse ke ou te ka ale nan sans sa tou nan. Men nou fè yon emisyon deja isit la, nou pale de sa. Ou pa sonje? Wi, men si nou pale de sa. Donk sa vle di ke sa w ap di la. Men pa t gon lèt ke Non, men sa w ap di la, se li menm ki vin kreye omerta ki gen nan près la, chèf. Se sa yo, wi. Pa egzanp, kisa vin rive? Patwon medya de konivans avèk bandi, de konivans avèk moun Leta k ap gaspiye lajan Leta yo. Kounye a, yo chèche des mercenaires, paske pou w fè travay la, fò gen de moun ki vin fè l. M pa kwè ke nan mafya yo, nan gang yo, se chèf gang nan jeneralman k al sou lè li fè l. Fò l gen de moun pou fè l. Donk sa vle di yo chèche de moun yo met nan mikwo a, oke, ki pou vin fè djòb sal la, ki pou vin pale sa w y ap pale la yo. Donk, ou panse ke ou direktè Jacmel Inter, epi gon nèg ki vini k ap fè sa, ou p ap retire l. Bon, si w pa retire l, sa vle di se travay ou l ap fè. Se pa nèg la k ap fè. Donk, li patisipe nan sa nèg yo etabli anndan près la. Li se yon pwojè ke nèg yo mete jisteman pou près la gen tip de moun sa yo ki vini, k ap lonmen non minis, pale minis lan mal pou l ka al negosye, ou minis lan achte machin ba li, yo fè l a sektè prive a, yo fè l a Leta, etsetera. Donk, mentnan, èske m ta ka gen estasyon radyo m nan? Achte machin, fè kado, ou vle di? Wi, gen nèg ki frape konsesyonè machin pou yo ka gen yon bèl machin. Oh. Wè. M konprann. Yo fè l. Donk, èske m ka chita, m chita lakay mwen, m tande nan RSF, epi gen yon nèg k ap frape, k ap frape rèd, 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 paske ou ka frape, si w konn yon bagay, fò w frape l. Kounye a, lè m mande w kot prèv ou genyen, ou di m non, e bagay sa yo, e tande w tande. Non, ou pa ka fè sa, non. Ou pa ka fè sa. Kote? Donk, sela vle di ke ou menm, sa w denonse la yo, ou gen prèv pou yo, Yvener? Men la, kòman w ta fè pa gen prèv la? Si ou panse komisè gouvènman sa se yon travay li t ap fè, ou panse ke yo pa t ap jwenn anyen sou medya menm? Si y ap travay? Depi y ap travay, y ap jwenn. Y ap jwenn anpil, anpil, anpil dezòd nèg medya ap fè isi. Y ap jwenn yo. Alò, dezòd dans la parole, men pa dans l'action. Pawòl, yo fè kòb. Yo patisipe nan tout bagay nan peyi a. Medya. Tout bagay. E ou serye, Yvener? Bon, antouka, kòm yo di voye monte, pa gen pwoblèm, men mwen menm, mwen konnen, m pa janm voye monte, m p ap janm voye monte, e m pa bezwen detwi moun pou m egziste. Dayè, m fè tout tan m nan metye a, m pa janm kraze ni moun k ap fè biznis, ni nèg ki nan Leta. M pa janm fè sa. Donk, m pa bezwen kraze yon moun pou m egziste. M egziste de pa mwen menm. Sof ke m gon fran pale, mwen chwazi kisa pou m fè nan metye a. M pa janm bay nouvèl mwen menm. Depi m konnen m ap egzèse pwofesyon sa. Ou pa janm bay nouvèl? Pa janm bay nouvèl. Kòmsi m se yon jounalis k ap bay nouvèl, ki dèyè yon mikwo, k ap bay nouvèl oubyen dèyè yon kamera. Non. Mwen chwazi analize, reflechi, fè editoryal, jan ki pi difisil yo. Ki pèmèt mwen gen yon rekil pa rapò a sa m ap fè a. Se yon chwa. Donk a se moman la, m pa kab deside kraze kote k ap ban m manje a. M pa ka koupe branch kote m chita a. Men si l malad, fò m di sa. Fò m di sa pou m ka korije l. Mentnan, m byen kontan, paske se petèt dènyè kesyon pou refèmen chapit sa a ke m ta pran avèk ou. Malad la la, ou fè dyagnostik lan, kit tout moun dakò ou pa, nou admèt, nou konnen ke gen pwoblèm veritableman, vrèman. Mentnan, kijan l ka trete? Kisa k ka fèt? Nou pou trete l, wi. Kijan? Men kijan n ap trete l. Osi senp ke sa. Asosyasyon k ap defann dwa jounalis yo, bon, natirèlman, se AJH ki pratikman la, oke, kapab chita. ANMH avèk AMI, se de asosyasyon k ap defann, yo chita, yo defini règ yo. Pou di, ou pa pral di nèg men ki liy editoryal pou genyen, men n ap di gen de limit pou n pa franchi. Pou n aseni près la. Paske gon seri de mèsenè k antre ladan l la chèf, sou pretèks ke y achte lè. Men direktè radyo a byen kontan wi, paske l ba l ekout. Epi nèg sa yo vini, y ap fè tout bagay sof laprès. Mentnan, asosyasyon yo fèt pou chita pou n defini liy yo, pou n di bagay la gon kote l pa ka rive. Dezyèmman, pou yo travay sou yon lwa ki reglemante kesyon laprès la isit. Paske se pa yon kesyon de Conatel sèlman. Non, li gen yon kesyon se sosyete. Se yon kesyon de ou anndan yon espas kote moun ap viv, donk ou anndan yon kominote, fòk ou apateni a kominote a, fòk ou pa viv andeyò de li menm. Mentnan, se asosyasyon pou fè sa. Dezyèm bagay, twazyèm bagay, fòk tout patwon medya pran angajman o 30 septanm k ap vini la, oubyen o 31 oktòb o pli ta, ke tout al deklare tout anplwaye. Fò yo deklare tout anplwaye nan DGI, fè yo fè deklarasyon definitiv denpo. Paske chèf, si w anndan yon stasyon radyo, mwen m kwè m gen 35 moun ap travay, 30 septanm, tout moun ap pwenti yo nan DGI pou al fè deklarasyon definitiv denpo nan Dèlma. Oke. Mentnan, si 35 moun sa yo peye Leta, mwen m gen 35, gen lòt ki gen 50, gen lòt ki gen 20, ou wè resèt Leta? Depi ou fè moun sa yo regilyèman antre nan DGI, ou gen, kounye a ou genyen pouvwa pou kritike moun. Paske lè yon minis pa fè deklarasyon definitiv denpo l atan, l ap pran pòz lè yo pral nonmen l pou l vin peye tout an menm tan, kounye a ou ka kritike sa nan radyo. Oke? Fòk direktè radyo yo fè l. Mentnan fòk direktè radyo yo, direktè medya yo an jeneral, fòk yo peye ONA pou moun yo. Paske lè moun nan fin bourike nan medya a, li fè tout ènmi posib nan repòtaj sou moun politik. Se li yo rayi. Men l vin granmoun, li pa gen okenn kote peye asirans pou moun yo. Lè yo malad, pitit yo malad, ki kote yo prale? Kote yo prale? M ta renmen konnen lè yon jounalis gen pitit li malad, ki kote l prale? Aletranje? A wi, si l gen mwayen pou li al aletranje a. Fò l nan ti kòb l ap touche a, se la pou l peye lopital la. Non, fò nou fè asirans pou yo. Se konsa, l ap korije. Epi lè sa a, nou soti nan omerta, nou soti nan mafya, nou soti nan gang nan, pou nou près aseni, yon près kounye a k ap fè fòmasyon sosyete a, k ap regile sosyete a, k ap jwe wòl li. Men gen moun ki ka di w tou ke gen de moun ki ka gen bòn volonte, men Leta pa mete kondisyon pou pèsevwa. Ki kondisyon? DGI toujou ouvri. Ki kondisyon pou Leta mete ankò? Te kwè tout biwo DGI yo ouvri. On nèg ap ouvè gòj ou nan radyo, tou vini avèk deklarasyon definitiv denpo, montre kote peye DGI, di sa w ap touche a vre. Paske sa enpòtan wi chèf. Paske w di nèg la fè deklarasyon de patrimwàn li anvan l vin minis. Ou di sa pou ansanm de gwo fonksyonè tou. M ap di sa kòm jounalis, w ap di sa kòm jounalis, lòt ap di l. Men jounalis la li menm, ki kote m ap jwenn pa l la? Se nan DGI pou l al di men konbyen m ap touche chak mwa, men kote m rantre chak mwa. Kounye a deklarasyon definitiv denpo sa pèmèt Leta ankete tou, paske se wòl Leta pou l ankete si w pa ba l manti. Ou gen dwa fè deklarasyon w vle, li volontè. Men kounye a ou di se 50 000 goud w ap touche. Oke. Epi DGI ankete sou jounalis sa a. Epi li wè l ap konstwi yon gwo kay Laboul, li wè l ap konstwi Viv Mitchell. Pou l di misye sa k pase. A se men sa w di, men sa w deklare bay Leta. Epi sosyete ap mache wi. Nan konbyen tan ou panse yon bagay konsa kapab? Depi nou vle kòm direktè medya, m ba w garanti ANMH ap chita la, antre yo, yo korije l. Epi yo bay leton, depi yo bay leton sa, m ba w garanti. Gen yon bann nèg politik k ap sispann rara sou moun. Gen yon bann nèg nan Leta k ap vòlè, k ap kanpe. Paske laprès sa, li aseni, li ka fè travay li. Gen de twa grenn medya k ap plizoumwen aranje yo avèk sa. Men pifò nan, fò n admèt ke pifò nan nou nan medya yo, nou pa fè bagay sa yo. Nou pa genyen, nou pa fè valwa dwa n. Paske ann imajine w, ann imajine w jodi a, yon nèg bezwen fè asirans machin. Oubyen fè plak machin. Pifò konfrè, konsè ki nan medya gen machin yo, yo pa gen transfè. Moun ki te vann yo machin nan, se sou non moun nan yo toujou rete. Paske konfrè yo pa gen deklarasyon definitiv denpo pou yo vire machin sou non yo. E lè yo gon machin sou non yo pou y al fè plak, se rakèt yo fè menm jan ak tout moun pou yo fè plak machin yo. Gen nèg k ap touche 20 000 goud ki deklare 15, yo pa enpozab. Sa yo kòmsi depi yon nèg di sa fò mouri, alòske se yon reyalite ke m ap dekri pou politisyen, pou nèg nan leta, epi m pa ka dekri l pou mwen menm jounalis. Non, li pa nòmal. Si yon nèg rayi m pou sa, bon monchè, w ap rayi m toutan. Charité bien ordonnée commence par soi-même. Monchè. Yveline, ann kanpe pou n pran poz la. Epi, lè nou retounen, n a pral pale de Salcon. Se Salcon, toujou menm pwoblèm, toujou. Menm bagay yo. N ap tounen. N ap tounen. Vous suivez, madame, monsieur, la rubrique Le Point de Radio et Télémétropole. Notre invité ce matin, Yvener F. Joseph. Merci de l'intérêt. À tout de suite après la pause. Le Point est une courtoisie de MSC Trading. MSC Trading, c'est plus pour moins. Et la BNC. Le plan épargne BNC, une assurance pour votre famille et vos employés. Merci, madame, monsieur, de votre patience. Merci de l'intérêt. Yvener Joseph est notre invité ce matin. Je peux rappeler que vous pouvez nous suivre à travers notre page Facebook Métropole Haïti. Salcon a 2 ans ? Wi, gen 2 zan, me ap fè 3 zan. Me. Wi, donk, 22 me ap fè 3 zan. Donk, an fèt, gen 2 zan. Donk, 2 ans et quelques mois, déjà. Bilan, se kisa li ye ? Pozitif ou négatif, sa nou reyalize? Bilan pozitif. Sa ki chanje nan konpòtman ayisyen an? Non, pa nan konpòtman ayisyen, nan konpòtman moun k ap pwodui sèvis nan peyi a. Ok, ok. Nou ap rann nou kont ke nan sipèmache yo, si nou gade, n ap wè gen mwens pwodui ekspire nan reyon yo. E gen plis sipèvizyon tou ki fèt. Paske pa bliye ke premyè ane nou an, nou te mete aksan sou sa anpil, pou pwodui k ap vann nan sipèmache yo, gen anpil ladan yo ki ekspire, donk fòk ministè komès ta deplwaye de enspektè pou al gade. Men ministè a sou, alò, mesye ki te la anvan an, li te yon ti jan pi aktif, li te kòmanse fè enspektè yo vini. Sa te vin ba nou kisa? Ba nou kòm rezilta, se ke moun makèt yo, yo mete plis moun nan reyon yo, tanzantan ap gade pwodui yo, pou yo kapab retire sa ki ekspire. E nou menm nou fè konsta, nou wè gen yon pakèt, pakèt, pakèt pwogrè ki fèt nan sans sa, sou reyon yo. Ann fè yon ti kanpe sou pwen sa a. Ou te konstate ke te gen anpil pwodui ekspire? Ekspire, wi, wi. Sitou konsèv yo. Wè, yo ekspire. E te gen yon pratik tou, moun yo chanje dat yo. Oke? Te gen yon pratik konsa tou. Lefèt ke nou te fè denonsyasyon piblik atravè medya yo, vin fè ke ministè a te kòmanse deplwaye, paske pa gen anpil enspektè, m kwè yo gen 150 pou tout peyi a, yon bagay konsa. Donk, yo te kòmanse deplwaye, donk, moun makèt yo fè efò. Lòt efò tou, se nan konjelatè yo. Paske ou te konn wè, ou pase, ou wè vyann nan tou nwa. Oubyen yo foure l nan frizè anndan, epi yo soti l deyò aprè. Donk kounye a, lefèt ke nou menm te konn pase a ti aparèy nou, nou fè yon kalkile bagay sa, gade l, e nou pale sa nan radyo, gen anpil kote ki chanje frizè yo, gen ki fè netwaye yo prèske chak semèn. E sa, mwen konstate l, enspektè pa nou yo konstate ke genyen de pli zan pli de sipèmache k ap retire tout bagay nan frizè a sou semèn nan, lè yo fèmen an, epi pou yo ka netwaye l. Gen k fè sa. Men gen k pa fèmen ditou. Mentnan, sa yo, yo nan liy de mir nou pou nou gade kijan yo fè travay sa. Paske fò w netwaye l. Ou pa ka bay la fè tout semèn nan ap gen vyann ladan l, gen san, dlo, bagay k ap tonbe, fòk gon lè ou netwaye l. Èske w wè, nou gen omwen yon dizèn n ap swiv pou nou konnen sa yo fè yo menm, paske yo pa fèmen ditou. Èske yo fè laswè nèt? Paske yo ouvri 7 sou 7. Sa k pa ouvri 7 sou 7 la, li gen yon jou pou l fè ranplisaj, fè tout bagay sa yo. Epi w ap gade tou, e gen yon bagay ki deranje nou anpil, anpil, anpil tou nan makèt yo, se ke w pa ka antre nan yon makèt pou l gen sant. Menm si w al nan pati vyann nan, li pa gen dwa gen sant. La, ministè sante piblik, atravè rezo bay sèvis dijyèn li, te sipoze fè yon enspeksyon, sitou nan kote ki gen vyann bay moun manje, pou ale. Paske ou pa gen dwa pran sant. Lòt sijè, pa egzanp, ki yon ti jan amelyore, ki yon ti jan amelyore, se kesyon telefòn nan. M dezole ke moun pral di m se pa vre, paske e pa tout moun nou atenn. Se moun ki vin fè plent lakay nou yo. Nou gen yon kantite plent nou te konn voye pa mwa bay Digicel ak Natcom, de moun ki pèdi minit, ki pèdi megabayt, etsetera. Li ralanti. E moun sa yo pa tounen. Èske w wè? Lè n voye yo bay Digicel ak Natcom, Digicel, tankou n toujou di, travay sou yo. E yo rezoud pwoblèm moun nan. Moun sa pa tounen pot plent ankò. Yo plis kon milye. M pa wè moun sa yo tounen vin nan biwo a, vin pote plent ankò. Donk sa vle di pwoblèm yo rezoud. Sa vle di, si n te kontinye ap jwenn plent, n ap ba yo, sèvis la te kab amelyore. Èske sa vle di ke se yon ti pwogrè ke konpayi yo fè nan... Mwen kwè ke lefèt ke w ka adrese ak yon moun, li trete kesyon an, e moun yo satisfè, yo pa vin tounen nan biwo ankò pou yo di yo pa satisfè, donk lè sa, gon efò kot konpayi an. Ou wè, gon efò. Men li te ka plis, paske sa pa anyen nan kantite moun k ap pèdi minit nan peyi a. Men se sa yo ki te vin kote nou. Wi, men yo pa vin kote w tou pou kalite sèvis la? Wi, men sa m di w, lè n voye, nou voye l ba yo. Non, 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 non. Avan, se te pou minit ke y ap pran. Men mentnan, y a osi la. Men pou entènèt, nou gen yon pakèt pwoblèm entènèt nan peyi a. Malerezman, chak fwa nou adrese korespondans ak Conatel, li pa janm reponn nou, dayè. Dayè, menm lè nou adrese plent yo bay konpayi yo, nou voye yon kopi bay OPC, nou voye yon kopi bay Conatel. Pou yo menm, paske se yo ki Leta, se yo ki enstans ki ka fè swivi, èske ou konprann? Men, jeneralman, se konpayi yo ki reponn, men Leta yo pa janm reponn nou. Dayè, OPC pa janm reponn nou korespondans, ni Conatel, depi m konnen yo egziste la. Depi nou egziste 2 zan, m poko janm on korespondans Conatel reponn asosyasyon an. E nou toujou transfere ba yo, yo pa reponn. Donk, kounye a, nou jis pa voye ba yo ankò, nou wè yo pa vle sèvi avè nou, nou jis pa. Bon, dabò, bon, sa an tèm d'amelyorasyon. Renan Hédouville ta sipoze reyaji. Bon, misye pa janm reyaji. Madanm anvan pa t reyaji, li pa reyaji. Misye ap reyaji. M ap mande l pou l reyaji. Yo pa enterese avèk dwa konsomatè. Sa pa enterese yo. Paske tout nèg, ou pa wè yon sèl dwa y ap defann. Dwa politik. Swadizan, e sa sèlman moun yo genyen. Men moun yo, yo gen dwa pou yo gen sante. E bòn sante, yo gen dwa pou yo travay. Ou janm wè gen moun k ap soti rapò sou bagay sa yo? Yo pa enterese avèk sa yo. Donk nou menm se sa ki enpòtan pou nou. Jodi a, pi gwo pwoblèm ke w gen ann Ayiti la, ou pa gen ijans non nan lopital yo. Ou pa gen ijans. Ou gen yon moun ki fè yon kriz nan nwit. Lopital ki pi pre bò lakay ou a lavil la pa gen ijans non. Lè w rive, se doktè pa w pou w genyen pou w rele pou vini. Yo menm se sèl chanm nan yo ka lwe ba ou wi. Antanke moun k ap defann dwa konsomatè, lè sa yo rive, yo deranje nou. Non men, sa m ta pral di, èske moun yo pote plent, yo pote plent pou sa tou? Wi, pou sa, yo pote plent. Youn nan plent nou jwenn plis kounye a, se pou pwodui moun yo ap sèvi. Pa egzanp, savon, krèm, avèk bwason gazez. Sa yo di savon an genyen? Non, ki ba yo de pwoblèm sou po yo, etsetera. Nou gen yon pakèt nan kòf nou. Kounye a, nou oblije gen yon kòf ki bokou pli laj pou nou mete prèv yo. Paske enstans legal ke nou genyen an k ap travay ak moun yo, pou ka mennen yo pote plent pou konpayi yo, pa egzanp, bwason gazez. Nou gen yon pakèt boutèy bwason ki gen fatra ladan yo. Nou fè jij de pè konstate bagay, nou di moun nan, se pou w jwenn yon boutèy lakay ou ki gen fatra ladan l, ki gen bagay ladan li, fè yon jij de pè konstate l. Paske nou pa pran yo konsa ankò, paske Ayisyen an mechan, li ka bezwen kraze biznis moun yo epi l vin avè l. Nou di fè yon jij de pè konstate l. M konnen pa tout moun ki gen posiblite peye yon jij de pè pou konstate sa pou yo, men nou reziye nou, nou fè l restriktif, de tèl fason ke sa nou gen kòm prèv la, se prèv vre. Nan kòf nou la, nou gen yon pakèt boutèy ki plen bagay ladan l. E se de bagay n ap mennen pwosedi pou n rive lajistis avèk konpayi yo. Se de konpayi lokal? Wi, lokal, lokal, lokal. Ok. Bwason gazez sitou. Bwason gazez ki ta gen fatra ladan l. Men lè konsa, Salcon fè konsta li menm oubyen gen jij de pè li menm? Non. Moun nan ki jwenn nan fè konsta l pou kont li, li jis pote plent, men fò l ba nou prèv la. Nou menm sa nou fè, n sekirize prèv la. Epi mentnan nou gen yon kòf, menm jan ak kòf labank lan, nou mete l ladan l pou li. Pou yo pa pran l nan men l. Pou kantite pwoblèm ke Ayiti genyen, Yvener, kòf nou an dwe ranpli avèk, prèske ranpli avèk doleyans. Non, paske moun yo di ke pa gen anpil bagay k ap mache nan peyi a. Non, paske e pa tout moun ki pote plent yo tou. Se pa tout moun. Ou konnen Ayisyen an pè sa. Ah, ok. Li viktim, men li pa pot plent. Èske ou wè? Donk, lè sa a, nou menm, nou ankouraje yo, sa k fè n met telefòn pou yo, 82 22, moun nan kab rele. Kounye a, l ap jwenn moun pale avèk li, di men sa pou l fè, oubyen l pase nan biwo a nan ri Marcelin, nimewo 27, pote plent yo. Depi n pote plent, nou gen avoka nan biwo nou k ap mennen bagay la kote l prale, avè w. Sa di gen moun ki pote plent, li pa menm kapab peye frè avoka, men lè sa a nou menm nou pou kouvri l. Men kote nou jwenn fon nou menm? Nou tout ap travay. Tout moun ki se manm asosyasyon an, nou ap travay e se yon devwa pou kotize yon pati. Se menm jan la, lè moun nan legliz, yo di l fò l bay 10 pousan dim, enben nou menm nou gen obligasyon pou n peye, vèse pou aktivite yo ka fonksyone. Donk nou bezwen sibvansyon, nou menm nou ouvè a tout sibvansyon. Leta, fondasyon, san okenn pwoblèm. Sof moun ki nan kesyon dwòg, ki nan kesyon vann zam, depi li avere, li klè ke nou pa bezwen lajan sa a. Osi senp ke sa. Men Leta ba nou sibvansyon, n ap pran l. Yo te ba nou yon fwa deja, nou t ap òganize yon kòlòk, Primati te ba nou 500 000 goud, nou pibliye li. Nou pibliye sou tout rezo sosyo, sou tout sit nou, etsetera. Ministè komès fèt pou ba n sibvansyon. Paske se nan domèn li n ap travay. Donk, n ap tann yo jwenn yon minis vini pou minis lan kolabore avè n pou l ba nou, nou menm e konsa nou fonksyone, pa gen lòt sous. Men nou fè demann lan fòmèl. Non, pa gen minis la. Non, se pa jodi a la nou la, nou gen 2 zan. Non, minis ki te la anvan an te angaje nan bidjè ki pral vini an pou l ba nou, men misye gentan tonbe. Pandan l tonbe la, yo mete youn, youn ki la pa janm pale avè n ditou. Lòt sa ki an pas pou vini an, ou konprann, se li nou konnen. Paske m plis ou mwen konn jounalis Kofi, nou tout jounalis konn Kofi. Donk n ap tann li monte pou n konnen kijan pou n adrese de pwoblèm. Ki meyè alye Salcon? Ministè di komès. Non, se yo menm pou n ta gen. Sa se kote Leta. Men èske gen lòt antite, lòt estrikti? Non, prive non. Ke nou konsidere kòm. Prive non, nou pa gen. Nou pa gen. Resamman nou te pran, nou te Men pou sa ta di ke meyè alye nou se konsomatè yo? Paske se yo ki fon. Se pou yo n ap travay nou menm. Nou menm se avè yo n ap travay. Resamman nou te resevwa vizit yon ekspè Bank Mondyal ki te vin travay avèk nou sou kesyon transfè, transfè dajan. Paske nèg isi ap jwe, yo panse yo p ap gade anyen k ap fèt. Bank Mondyal trè enterese a kesyon transfè a pa rapò a sa Leta siyen. Paske Leta di lè moun al dèyè transfè a, fò yo ba li an dola ameriken. Gon bann moun ki tou fon biznis nan biwo a. Se pa gwo administrasyon k ap jere biwo transfè a, non. Moun k ap travay yo, yo tou vann dola, yo tou achte dola tou. Sa vle di, lè w vini, yo prèske asele w pou w ka ba yo dola, pou yo ka ba w goud. Bank Mondyal, ou panse sa pa ta enterese l, l ap travay sou sa. Y ap travay sou frè yo fè nou peye a. Lè nou bezwen transfè, yo te vin kote nou kòm asosyasyon k ap defann dwa konsomatè pou nou konn kisa nou travay sou sa e nou ba yo, men ki travay nou fè. Donk, pandan yo wè nou pa aktif nan laprès, paske bon, se yon estrateji li ye. Se yon estrateji pou nou mwens nan laprès, pou nou travay plis, paske plis ou vin nan laprès, plis nou ekspoze. Nan peyi sa a, kote w ye la, ann Ayiti la, li pa fasil, djòb la. Donk, nou mwens vin nan laprès, nou sèlman fè yon emisyon nan RSF la lè dimanch, kote nou pale, nou fè konsomatè yo vini, pale, etsetera, diskite. Men nou, n ap fè travay nou. Moun pote plent, nou fè swivi. Ou te di nan kòmansman emisyon an, sitou pati sa, dezyèm pati emisyon, ou te di nou ke se sèl Digicel ke w konstate ki fè pwogrè, anfen, Digicel, Natcom, nan kesyon vòlè minit, gon ti amelyorasyon tou, ou konstate. Pou moun ki te pote plent kote nou yo, nou pa di pou lansanm moun yo, non. Men moun ki te reyisi fè plent lakay nou, gon ti amelyorasyon. Ok. Men o nivo dè sipèmache, dè makèt yo, ou di ke gen mwens pwodui ekspire sou etajè yo. Paske menm si w ta pase ou wè yon pwodui ekspire la, gen anpil chans lè w tounen lòt semèn ou pa wè l. Paske gen sipèvizyon nan reyon yo ki vin aksantye, wè. Ki lòt antite oubyen ki lòt enstitisyon? Kote k pa mache ditou, se dlo a. Dlo a pa mache ditou nan peyi a. Pa gen okenn amelyorasyon menm menm. Okontrè, li pi mal. Nan kalite dlo a oubyen nan debi? Kalite dlo moun ap vann nan kyòs ki nan katye yo. Ann pi klè. Sa vle di ke moun k ap Kote w al achte dlo nan bò lakay ou a, pa egzanp, kote w al plen galon an, dlo a pa trete, li pa de bòn kalite. E ministè sante piblik konn sa, ministè komès konn sa. Sa k pase? Yo pa trete piske aparèy yo pa mache. Osmoz envès yo pa mache. Pa gen kouran. Ou janm tande yon jeneratris ap mache nan bay yo, y ap vann dlo. Kot dlo sa trete? Non, men yo ka di w ke sa pa vle di sa tou. Oh, men sa l vle di? Sa pa vle di ke lefèt ke w pa tande dèlko ap mache. Men sa l vle di, kote kouran? Si dèlko al trè trè lwen, li pa oblije tou prè. Ki trè trè bon. Non, lè m di lwen, sa di ke li pa oblije gen piyon si ri, menm jan avèk antrepriz la. Pou wè si bagay la ap mache. Lè kamyon an vin bay dlo a, si gen kouran, y ap pran yon ti tan pou yo trete dlo a anvan yo kòmanse vann. Osi senp ke sa. Non, men èske gen. Ou konn wè kamyon an li fin bay li, yo tou ap vann. Ki lè l trete a la? Non, men èske gen verifikasyon ki fèt bò kote pa nou tou pou nou verifye kalite dlo an? Se sa k fè nou di w sa, yo di ke yo pa trete a, wi. A 80, 90 pousan yo pa trete. E w ap fè, nou bay moun yo kijan pou yo teste sa, wi. Kamyon vin bay dlo bò lakay ou, nan kyòs kote w pral achte dlo a. Lè kamyon an fin bay li, fòk gon tan pou aparèy k ap trete pa osmoz envès la, li trete dlo a, fò l pran yon ti tan. Lè l fini, epi kounye a, yo vann. Men kamyon an annik ale, y ap vann. Dezyèm bagay, gade pou n wè, lè pa gen kouran, èske gon dèlko k ap mache anlè kay la pou trete dlo a? Men si w pa tande dèlko, pa gen kouran, kòman yo fè trete dlo? Bon, m ap poze w kesyon konsa, en. Se pa ke m pa konnen, en. E gen moun ki ka di w tou ke se pa dèlko sèlman ki ka fè aparèy la fonksyone. Men lanpou l ap mache. Non, men tann mwen, ban m di w. Si moun nan gen envètè oubyen gen pano solè. Men mwen m jis bay yon bagay, m pale kouran, m bay dèlko, men tout moun kounye a pral gade nan sa k bò lakay yo a pou n wè ki sous enèji ki fè aparèy sa yo mache pou trete dlo w ap achte ladan an. Men nou menm nou konstate pifò p ap vann dlo trete, se de bagay y al mete, swa klowòks yo monte anlè y al mete, oubyen yo swadizan di w y achte kamyon dlo ki tou trete. E sa yo di w, donk dlo a pa de kalite. Gen kamyon dlo trete tou? Wi, yo di sa wi, paske nan travay nou te fè yo, gen ki di nou yo achte kamyon dlo trete. Gen konpayi ki tou vin ak kamyon ki trete, m kwè pa yo a, li plis sanble yon bagay aliminyòm. Yon bagay konsa, m pa vle site non youn, men m kwè yon bagay konsa. Yo di yo menm yo tou trete l lakay yo epi yo vin vann. E sa k fè yo tou vann konsa. Se yon pretèks li ye. Ah, ok. Donk, sa vle di gen kamyon dlo mwen nan lari an la, menm si dlo a ap tonbe, epi m ka mete pwoblèm mwen epi m tou bwè, E sa yo di. Epi san m p ap gen anyen. E pa vre. Nou konseye de ti aparèy nou mete nan dlo a, paske gen de endis nan chak peyi ki nivo de patikil yo ki tolere nan yon dlo pou moun ka bwè. Men sa isi a yon bagay ekstwòdinè, nou mete li prèske ekspoze ti aparèy la wi. Malgre yo di ke l trete? Wi. Ki lòt pwen ankò? Ki lòt domèn? Sa a, li menm, li pa mache ditou nan peyi a. Mentnan, lòt bagay ki pa mache, se entènèt. Entènèt la, bon, yo mèt vag sou sa. Paske, bon, la, m p ap ba w manti, konpayi yo renmen lè kab yo kase nan lari a. Paske, èske ou pa pase nan tout lari ou wè kab atè a? Se kab entènèt moun yo kase. Swadizan yo di w se lòt konpayi k ap kase sa. E pa vre, yo t ap pran dispozisyon kont sa. Se paske yo pa ka bay entènèt la, fò yo jwenn yon bagay kanmenm pou yo ba w kenbe. Tout nèg ap fè reklam pou 4G, pa gen 4G isit. Men lè sa pa nan avantaj yo non plis. Koupe kab la. Paske pito ou jwenn yon ti bagay piti, olye ou pa jwenn ditou. Yo gen, mwen menm prèske si ke yo lage moso kab yo atè san yo pa koupe. Paske entènèt se youn nan pi gwo mizè Ayisyen ap pase. Tout moun ap fè reklam 4G, se paske yo pa respekte moun nan peyi a, e paske Leta tou pa respekte tèt li, ki fè moun fè reklam 4G. Leta, enstans Leta poko jwenn antant ak konpayi yo pou 4G. Li poko, li di l poko jwenn, li pa bay moun lisans vann 4G. Tout moun ap di y ap vann 4G, menm 2G p ap mache nan peyi a. Sa, nou menm nou prèske pa ka Sa m konn wè ki ekri sou telefòn mwen yo, se yon blòf li ye? Blòf li ye, blòf. Blòf. Nou teste sa, dayè nou fè yon emisyon sou sa avèk li nan Salkon an. Bagay, nou teste yo an dirèk, nou teste yo, nou montre moun yo. Pa gen afè 4G k ap mache. Nèg yo sou blòf yo ye, nou poko jwenn antant avèk. Ki kantite G k ap mache? Monchè, apèn 2G oubyen 3G. Pa gen afè 4G. Mande moun Conatel, l ap di w yo pa bay okenn lisans pou sa, poko gen anyen sou bagay sa isit. Wi, men a titre d'essai, pa egzanp, èske. Yo te ba yo fè yon esè, yo tou kenbe l, tout moun ap fè reklam, yo vann 4G. Sa vle di y ap bène m kòm konsomatè. M pa gen okenn enstans menm pou m al pote plent. Bay enstans, paske nou menm entèfas nou nan sans sa, se ta Conatel. Nou ekri l, li pa janm te reponn nou. Nou tou pa ekri l ankò, paske nou pa bezwen ap pede gaspiye lèt ba yon moun ki p ap reponn nou. Èske w konprann? Donk ou pa gen pèsonn jodi a nan Leta ki ka garanti dwa m kòm konsomatè nan kesyon entènèt. Ou a la mèsi de konpayi yo ki fè sa yo vle e ba w sa yo vle kenbe, ki se foutèz. Paske nèg la di w gen pwoblèm siyal, gen pwoblèm kouran, bagay sa pa enterese m, m ap achte yon sèvis nan men w, fò w ban mwen l de kalite. Genyen yon oditè ki di m pou m poze w kesyon sa pou li. Èske an Ayiti gen lwa sou piblisite mansonjè? Non, pa gen. Donk sa vle di ke m gen dwa fè piblisite jan m vle? Bay manti ou vle. M bay manti m vle. Wi. Paske m kwè an Frans gen yon konsèy odyovizyèl ki jere tout bagay sa yo. Donk se pa manti ou pa bay nan piblisite a non, paske prèske nan tou lè peyi di mond, piblisite yo, yo gen yon fon, yo gen yon kantite, wè, de mansonj ladan yo, wè, men ki petèt ale de 3 a 4 pousan. Men isit se envès, 97 pousan fo e 3 pousan vrè. Ou konprann? Paske sitou nan sa moun ap manje, lèt, ap bwè, bagay. Depi se pwodui agwoalimantè isit, ou ekspoze. Sa vle di si w malad, w ap pi malad. Depi se yo w ap manje isit. Pandan ke anpil moun ap salye travay ke Salkon fè, men gen moun ki ba nou kèk responsabilite tou, wi. Gen yon oditè ki di ke li estime ke Salkon pou de bon nan monte dola, nan fè presyon sou minis ekonomi ki te la pou egzije yo mete kèk pwodui an goud. Bagay yo vin tounen yon kansè pou gouvènman an nan dosye peye gaz la an dola. Olye desizyon sa a te ede n rezoud pwoblèm, se antere l antere nou pito. Yon oditè. Bon, mwen menm jiskaprezan, Salkon toujou kanpe dèyè desizyon pou tout tranzaksyon komèsyal nan peyi a fèt an goud. E lè Leta te pran desizyon an, gen yon bann moun ki t ap kritike desizyon an, paske jisteman, yo te jwenn avantaj yo nan kesyon dola. Men kouman w konprann ke salè yo an goud, ann di yon moun k ap touche 15 000 goud jodi a, yon moun k ap touche 15 000 goud, se anviwon 150 dola, 200 dola ameriken li ye. Mentnan, sa pa ta anyen non, pou di li ka achte an goud oubyen l achte an dola. Men tout kalkil pri k ap fèt sou mache a, tout fèt an dola. Sa vle di chak jou moun nan ap pi pòv ak pil goud ke l ap touche a. Men di moun yo mete tout tranzaksyon yo an goud. Poukisa ou di yo mete yo an goud? Paske lè l al DGI al peye TCA pa la, se an goud li peye l wi. Men lè w ap achte yon vès nan men l, li mete l an dola. Nou di ke yon peyi pa ka fonksyone a de monè. Tout peyi k ap fonksyone a de monè, li pa kapab fè pwogrè. Paske moun ki chwazi enpòte, se chwa pa w nan ekonomi an, pou chwazi al enpòte pwodui vin vann. Se ou k bezwen dola. Se ou k pou degaje w ak bank yo pou achte dola nan men yo avèk pil goud ou fin pran sou mache a, paske se yon mache an goud mache a ye. Paske tout Ayisyen ap travay an goud. Leta, tout sa l ap peye se goud. Donk, a se moman la, ou chwazi vin fè biznis sou yon mache ki an goud. Se menm jan w te chwazi al fè biznis an Repiblik Dominikèn, mache sa a se an peso l ye. Si w al Etazini, mache sa a se an dola, w al an Frans, se an ewo. Poukisa lè w vin Ayiti, ou vle se de monè pou mache a genyen? Mache pa nou an se goud. Kòm ou menm, kòm aktè sou mache a, ou vle se pa pwodui ou pwodui isit, donk goud. Ou vle se deyò pou w al achte pou w vin vann sou mache a, donk se afè pa w pou w jwenn dola lè w bezwen kòmande. Li pa afè pa m. Gen oditè ki di konsa, si yo mete dola avèk goud la devan Salkon, kisa Salkon ap pran? L ap pran goud. Nou kanpe dèyè l. E tout moun yo, gen gwo ekonomis, men Fritz Jean, mache nan tout radyo, ap di desizyon an pa bon, fò yo tounen avèk dola. Men depi l tounen, e monte m wè l ap monte, li poko janm desann non. Yo te poze l garanti, mande l garanti, si yo tounen avèk desizyon doub sikilasyon monè a, èske dola ap bese? Li pa janm ka reponn sa yo jiska jodi a. Men dola ap pede monte sou nou. Paske lè w rive nan magazen an, nèg la tou fè kalkil. Poukisa w konnen yo kite, yo vle dola, daprè ou? Ou panse peyi a renmen k fè yo vle dola? Pi fò nan komèsan ki vle se an dola, poukisa? Paske chak biznis gon kont an dola nan bank. Etan done ke w ka vin nan biznis nèg la, ou peye swa an goud oubyen an dola. Donk pou resèt jounen an, li gen dwa labank lan li depoze 50 000 dola ameriken. M ap fò m di sa wi. Li depoze 50 000 dola ameriken. 50 000 dola ameriken sa a, piske lalwa fè obligasyon, lè moun nan depoze kòb sa yo sou kont li, fòk bank lan di UCREF AUSCC sa, ke moun sa depoze 50 000 dola ameriken jodi a. Fò l di UCREF AUSCC sa. Bank lan gen obligasyon pou l di sa. Nan kad blanchiman, konbat blanchiman. Mentnan, kòm moun nan, tout ti biznis isi, tout ti restoran pran dola, tout gen kont an dola ameriken, lè yo mande yo jistifye kòb sa yo vin depoze a, yo tout dwe biznis yo fè. Donk, on tiyo anplis pou nèg blanchi lajan yo fè nan kidnaping, blanchi lajan nan kòb yo vòlè nan Leta, nan kòb Petro Caribe. Paske lè nèg a fè depo l, epi w di kote l jwenn, li di non, monchè, m vann bwa, m vann diri, m vann bagay pou jounen an. Moun nan ka vann yon tè tou, yon teren tou, pa egzanp. Wi. Teren an pa oblije Petro Caribe, ni. Non, mwen, m ba w yon egzanp. Bon, oditè ki di m, bon, alò m ap fè vit paske fò nou fini. Les montants taxés comme pénalisation dans les cas de chèques retournés sont un abus. Salcon devrait aider la communauté à bannir les pénalisations pour chèques qui ont des erreurs de date ou des erreurs d'écriture, par exemple. Gade, se tout peyi a ki pratikman gangsterize. Kesyon labank lan, nou bouke jwenn plent, sitou pou kat de kredi yo, se yon vòl òganize ke nèg yo ap fè sou popilasyon an, nan to. Ok? Konprann plent nan Salcon pou bagay sa yo, men lè w eseye, paske jeneralman nou gen yon medyasyon, en. Lè n eseye wè moun bank yo anvan pou gade, yo bwouye tèt ou, paske ou pa menm konn, paske nou, la kounye a nou bezwen ekspertiz de moun, ansyen bankye ki pou travay avèk nou pou nou konprann sistèm nan, paske nou pa ka fè okenn entèvansyon, paske lè w wè moun bank lan, li tèlman ba w de pawòl, ou pa wè kote ou ka soti nan bagay yo. Mentnan, se paske peyi a gangsterize ki fè w oblije depoze yon chèk ki gen yon erè de siyati pou l depoze vre. Mwen menm kòm moun ki konn sistèm nan, ki te fè plizoumwen fè yon ti travay ladan l, premye bagay yo di yon kesye, lè moun nan vin a chèk la, se premye bagay yo gade, yo gad dat la, ou gade non an ki sou pyès moun nan ba ou a, epi ou gade si montan an chif e an lèt la koresponn. Anvan tout bagay. Menm avan siyati? Anvan w chanje l pou moun nan e anvan w fè depo a. Mentnan, si moun nan vin fè depo a, mezanmi, kesye a wè dat la pa bon, wi. Men kòm l ap pèmèt bank lan fè yon kòb lè l retounen, li fè depo a kanmenm. Se vakabondaj sa ye. Se vakabondaj. M pa ka kesye, yon moun vin fè yon depo yon chèk devan m, m gen obligasyon pou m verifye dat la. Pou m verifye montan an chif e montan an lèt. Mwen wè yo pa bon, m fè depo a kanmenm pou moun nan. Paske gen de moun k ap fè kòb. Bank kote chèk la emèt la e bank k ap resevwa la. Toulède fè kòb yo, kiyès ki viktim? Konsomatè a. Sa se yon dezòd. BRH kote li nan bagay sa, bank dè bank. Baden pa enterese a bagay sa yo, paske zanmi l yo ye, li bwè avè yo chak, tout lasent jounen. Sa k ap pase nan bank yo pa enterese la bank dè bank. Kòman nèg ta fè ap sove lajan bank dè bank pa konnen? Te gen tout tranzaksyon yo fèt devan l. Men yo bwè ansanm, yo manje ansanm tout lasent jounen. Ou konprann? Sa sanble tout nèg dakò. Sa sanble voye monte, wi. Dènye sa w sot di a la. Non, li pa voye monte non. Yo toujou ansanm. Wi. A pa kòman se pa menm bank. Men sa pa vle di ke zanmi yo, petèt sa ke se bwè y ap bwè. Ah non, depi w gen pozisyon isit, nèg envite w manje an, w ap fè deba. Depi w pran nan bagay sa w chire, ou p ap ka fè travay ou. Ou wè tout. Donk lè yo envite w, ou pa ale ou menm? Bon, kounye a mwen menm, depi yon nèg envite m, m pa ale, paske nou pa t konn abitye manje ansanm deja. Pa pandan m vin yon kote, w ap envite m manje. Èske w konprann? Fò ou mwen konn sa tou. Si lè w potko anyen, yo pa janm envite w. Pa ka kou w vin yon bagay, tout nèg ap envite w, ou prale vre. Fò w distenge pou w gade kote pou w ale. Poukisa tout bank aksepte tout tranzaksyon avèk kat de kredi fèt an goud? Tout bank aksepte sa an Ayiti. Paske se konsa li ye nan tout peyi. Ou gen kòb ou an goud, ou pati, ou al Etazini, ou peye an dola, yo chaje w an goud. Ou an Ewòp, menm kout baton an, e konsa li ye nan tout mond lan. Bank lan dakò l. Men poukisa moun pa vle dakò tout tranzaksyon an Ayiti fèt an goud tou? Poukisa w pa dakò sa? Paske nan kat la y ap kraze w, yo jwenn yon kote y ap mete yon enterè 15, 20, jiska 28 pousan menm gen. La bon pou yo. Paske lè w pati la Repiblik Dominikèn, w achte yon ti bagay an peso. Lè w monte sou tout entènèt, ou wè peso a se 1.20 pou yon goud. Ou menm, y ap ale jiska 1.80 avè w. Li bon pou yo. Donk sa vle di ke se yon sistèm pou nèg yo fè pou mete nou tout kòm konsomatè nan yon sitiyasyon pou nou vin pi pòv ke nou fè pwogrè. Se te yon plezi pou m te tande w, Yvener. Mèsi, mèsi anpil. Mwen, se yon plezi pou m te vini nan Metropole e sitou repare dènye pwoblèm ki te pase a. E nou te ekri ak direksyon an tou, paske nou pa gen rankin, nou se moun ki respekte moun tou. Nou pa gen rankin pou sa. Donk nou menm nou rete ouvè. Fò m di w, m pa gen kenn pè de fonksyone nan peyi a. Paske sèlman, si nèg yo pa t kite m konn sa, m gentan konnen ni. Tout moun ki deside pou peyi sa a tounen yon peyi tout bon, li pa yon peyi de rechanj pou yon seri de, bon, nou pa gen peyi de rechanj, se yon peyi pa nou li ye. Tout moun ki avèk entegrite, onètete, vle fonksyone nan peyi sa la, ou gon sèl kote inegzorableman, on lè, nèg tande yo kraze w. Epi pa gen jistis k ap di anyen, pa gen lapolis k ap di anyen, bon, se sa yo ofri nou. Donk mwen menm m gen 51 an. M pa si ke m ret plis, se mwens m rete. Donk kounye a m gon chwa ant sa m rete a. Èske m oblije antre al vòlè ak nèg yo pou m ka admèt nan Cosa Nostra, près, biznis, etsetera. Èske se sa m dwe fè? Pou m al fè kòb. Men lè m fè kòb la, pou m fè kisa? M pa gen yon bon lopital pou m ale si m malad, isit. M fè kòb la, pa gen lwazi sen pou m depanse lajan. Donk, m pral depanse l Etazini, Lafrans, Kanada, Santo Domingo. Donk, m al gade, lè m rich la, sa m ap fè avè l? Pa kont, si m goumen pou gen yon lòt Ayiti, ap gen de lwazi sen, gen pak pou timoun yo, gen pi bon lekòl. Kòb mwen, m ap ka envesti l, reenvesti l, m ap fè kòb, epi m nan peyi m ap fonksyone. Donk, m fè yon chwa, sa pito. E sa k fè, pa gen yon nèg k ap janm jwenn mwen kandida nan anyen isit. M p ap kandida ni a la prezidans, ni pou senatè, ni pou depite, ni pou majistra. M ap fè sa w wè m ap fè a la. Djòb sa. Epi poukisa? Ou te ka fè yon bon. Men djòb sa pi bon mwen. Ou te ka fè yon bon senatè. Ou wè moun ka bon anba. Donk, la kote m ye a bon mwen. Men si w ap lite pou l chanje, pou bagay yo chanje, ou ka vin kandida epi ou jwe wòl pa w la ou menm. E pa wòl pa w la w ap jwe ni pa m nan tou. Nou nan près la. Wi, men pa gen. N ap eklere lantèn moun yo. Se sa, men bon, men gen nèg ki itilize de mikwo an tou pou, kòm tranplen, si w vle. Ou wè yo anba, ou wè sa yo regle. E pa ou pa t wè se te mafye. Bon, e kounye a gang n ap jistifye. Lè w pran nèg ki te nan medya epi k rive anba a, kòm senatè, kòm depite ki p ap regle anyen, ou pa wè se yon gang vre? Kòman nèg la fè t ap kritike, epi k rive anba l pa regle anyen? Antouka, maten nou fè yon ti, maten m pèmèt ou pote kèk presizyon paske gen de bonm lè yon nèg lage yo, tankou lèt ou a.